E se yon plezi jodi a pou m la avè nou. Mwen konnen bagay yo difisil. Mwen konnen yo difisil. Mwen konnen bagay yo pa parèt bèl ditou. Men jodi a m vini pou m di nou yon grenn ti bagay. Bagay yo ap chanje. Batay pèp ayisyen an mete ladan l la, batay pèp ayisyen an la, jodi a k ap fèt la la, se yon batay ki kòmanse depi 1806. Se 1806, nèg yo deside asasinen tout rèv yon pèp. E chak fwa pèp la anvi fè efò, yo sòti pou yo met pye sou kou l pou l pa avanse. La m vin jodi a la, anvan m al nan nò, pou m al pale ak zanmi m yo, nan nò, nan nòdwès, Plato Santral, Latibonit, Nòdwès, tout kote. Mwen vin la nan pye anpwè nou an, Faustin Soulouque, ki te gen kouraj nan yon moman fè nwa, pou l te di blan yo, paske toujou se blan yo, pa janm lòt moun ke blan yo. Ou mèt wè tout sa k ap fèt ann Ayiti a, yo fin kraze l epi yo di se Ayisyen sèlman. Non. Blan an responsab sitiyasyon l. Anbasad yo responsab ke Ayiti nan eta ke li a la. Yo vle fè n peye 1804 pou tout tan. Se nou menm ki pou kanpe, ki pou di yo bon, c'est assez. Menm jan Faustin Soulouque te di yo a, jan nou vle l la. Yo di l y ap bonbade l, li di yo à la force, je répondrai par la force. Se sa Anpwè Faustin Soulouque te di yo. Jodi a nou gen yon lòt fòs ki pi fò toujou, se volonte nou kòm moun, volonte nou kòm pèp, pou nou di tout moun, nou fatige restavèk blan. Pou nou di tout vòlè nan Pòtoprens yo, nou fatige wè tout grenn ti minis, tout grenn ti direktè jeneral, tout grenn ti premye minis, nan 2 semèn yo sou pouvwa, yo tout milyonè e pèp nou an nan mizè. Se yo ki fè jenn gason ak jenn fanm pran zam Site Solèy. Se yo ki fè jenn gason Maryani ak jenn fanm pran zam. Se yo ki pa janm bay jenès la okenn chans. Jodi a m di jenès la, jenn gason, jenn fanm Matisan, Maryani, sispann pini pwòp pèp nou. Sispann pini moun tankou nou k ap pase mizè, ki viktim sistèm nan. Tande sa kòmandan Jimmy Cherizier di a. Depoze zam nan. Depoze zam nan. Twòp, twòp dlo koule nan je. Gade de timoun, de ti inosan. Gade jan yo sot mouri. Nou konprann fristrasyon yo. Nou konprann sa k mete yo kote yo ye a. Nou di yo nou pral chanje sa avèk pèp la. Mwen di nou, si nou vle, nan mwens ke 90 jou, n ap montre moun yo gon bèl Ayiti k kòmanse fleri. Nou bezwen ti bèl. M ap di tout jenn gason sa yo, tout jenn fanm sa yo, ki nan Pènye, ki nan Matisan, ki nan Maryani, yo tout k ap tire sou pèp la, asasinen inosan. Mwen di yo se pa nou k ènmi yo, se pa pèp la k ènmi yo. Fòs sa, kouraj sa, sere l pou peyi a. Ede pèp la pito. Depoze zam nou, paske pèp la soufri twòp. Jodi a nou mande yo sa, tankou yon frè. Men si yo pa vle, n ap oblije yo poze latè. Si yo pa vle, n ap oblije yo depoze. Si se nou tout ki pou mouri, n ap fè l. Plan sa a mwen di nou depi 1806 la, se plan vagabon, ti elit k ap kraze peyi a avèk anbasad yo, se plan yo genyen. Kounye a la yo di w polis nasyonal la pa bon. Yo di w lame Dayiti pa ka fè anyen, blan pa vle l al travay pou pèp. Pandansetan, yo di yo pral chèche 300 ti grenn sòlda Kenya ke yo fenk sot met deyò pou vòlè e pou asosye ak gang yon lòt peyi. Kounye a la, men blan vle pote l pou nou, pou yo vin batay ak gang. Se manti! Nou pa sipoze aksepte l kòm pèp. Epi kiyès ki bay Ariel Henry dwa siyen sou non peyi a? Kiyès ki ba l? Devwa tout gouvèneman se bay pèp li sekirite. Devwa tout Leta se fè timoun li yo ka al lekòl anpè. Devwa tout Leta se fè timoun ka manje omwen de fwa. Nou pa mande yo pou manje twa fwa, non, de fwa. Malgre tou yo pa vle l. Jodi a m di pèp la, ann nou met tèt nou ansanm, ann bliye si w te Lavalas, si w te Divalyeris, si w te GNB, ann nou tout met tèt nou ansanm. Paske lè nèg k ap kraze yo, nèg k ap brize yo, lè yo bezwen touye nou, vòlè kòb peyi a, yo met tèt yo ansanm wi. Ban m ban nou egzanp, lè Preval prezidan, ou wè l te pran. lè GNB te nan pouvwa la, wi minis. Lè Martelly prezidan, ou wè l pran Sò Ann, li pran Olivier Ricot vote nan Lavalas, li mete tout minis. Lè pou yo kraze nou, yo antann yo, wi. Bon nou menm pèp, poukisa nou pa ka antann nou? Poukisa? Ok, nou te fache. Sa fè yon tan nou te batay. Ann sispann batay antre nou. Ann nou antann nou. Ann nou mete nou ansanm pou nou kraze lamizè, pou nou kraze ensekirite. Se lamizè ki mete ensekirite. Fòk nou kòmanse mare vagabon ak kravat yo. Li pa nòmal. Nou k ap arete, nou k ap tiye, nou k ap netralize Izo, nou k ap netralize Vitelòm, nou k ap netralize tout gang ou tande Ti Lapli. Men toutotan nou pa netralize vòlè k nan gwo biwo yo, vòlè k ak kravat yo, n ap retounen nan yo ankò. Donk se le premye janvye, m mande tout moun, tout kote nan peyi a, isit, Tigwav, tout kote, ann nou kanpe pou nou voye yon sinyal klè bay lemonn ke nou menm Ayisyen non sèlman nou refize kontinye viv konsa, e nou di blan fèmen djòl li nan bagay Ayiti. E nou di blan, li pa vin bay solisyon. Nou pa ènmi blan. N ap bezwen èd blan. Men fò blan konnen nou menm, kòm Ayisyen, nou gen enterè nou. E se nou k ap di l sa nou bezwen. Tout pil ONG tankou djondjon nan peyi yo, fòk yo fè envesti kote nou di yo ka envesti. Fò nou di yo, nou bezwen fè manje, agrikilti a fò l la. Fò nou di yo nou bezwen irigasyon, fòk yo la. Fòk nou di yo se pou n ede n kòmanse pran yo. Lè nenpòt ti eklanmsi ap mouri, fòk gen sant de sante. Fòk nou ka bay swen, fòk timoun ka manje. Se yo nou bezwen. Yo pa ka vin la pou yo ap vin depanse kòb yo, woule bèl machin, epi yo di yo te ede pèp ayisyen. Si yo pa vle ede nou, ki al fè wout yo. Men si yo vle ede nou, se nou k ap di yo kijan nou vle èd la. E m tande Caricom, yon ekip ti bagay la akote a, y ap vin dikte nou men ki tip de gouvèneman pou genyen, men ki moun ki pou dirije. Fwa sa a, fwa sa a, se pa okenn moun ki fè ti akò ak blan, 21 grednèg. Fwa sa a, se nou k ap deside kiyès k ap dirije Ayiti. Fwa sa a, se nou k ap deside. E nou menm k ap deside, nou pa aksepte l avè yo. Se sèl jan nou k ap montre yo ke nou pa sibwè. Èske nou tout la nan Tigwav, nou vle chanje Ayiti? Mwen ta renmen, mwen ta renmen, lè nou rive lakay nou, mwen ta renmen pandan nou la a, gade vwazen nou yo, gade pitit nou yo, gade manman nou, gade tèt nou nan glas pou nou wè jan nou lèd, pou nou wè jan bagay la di, gade ti nan pye ti ki retounen ki la nan pye manman l, paske yo pa ka jwenn djòb nan peyi yo. Èske nou prè pou nou viv tankou moun oubyen pou nou mouri? Se sa sèlman. Se volonte sa pou nou montre yo ke n genyen. Oubyen yo touye nou tout, oubyen nou menm, nou di yo n ap chanje peyi a, e nou chanje peyi a. Se sèl konsa. Se sa k fè jodi a, m vin nan pye moun Tigwav, m vin nan pye Anprè Soulou, pou m di l ban nou fòs. Bay tout Ayisyen fòs. Mwen menm pou kont mwen m pa ka fè anyen. Misye pou kont li, okenn moun pa kab fè l. Men si nou tout met tèt nou ansanm, si nou tout di bon mesye, se la, se ta, fòk sa sispann. Sa sispann. Gwo vòlè anlè Pòtoprens yo k ap siyen jan yo vle, k ap vòlè. Nèg ki kenbe pouvwa epi k ap alimante ensekirite, k ap bay demokrasi. Si nou wè gen ensekirite la, se paske se nèg ki sou pouvwa yo. Si gen ensekirite sa, se paske anbasad yo gen ensekirite. Nou konn poukisa yo gen ensekirite? Yo vin vòlè tè nou. Yo vin vòlè sa n gen anba tè. Yo vle ensekirite. Pou pale nou, pou pran lapawòl, pou adrese jenès ayisyèn, jenès peyi, jenès Tigwavyèn. Nou menm kòm pèp, nou pa sipoze aksepte bagay sa yo ankò. Jenn gason, jenn fanm, kote fòs nou te genyen nan tan? Kote fòs Toussaint Soulouk? Kote fòs Desalin? Kote zansèt nou yo k ap viv nan nou yo? Fòk nou kanpe e fòk nou di yo nan Pòtoprens, fòk nou di yo nan anbasad amerikèn, nan anbasad de Frans, pèp ayisyen an vle viv lib e granmoun lakay li. Tout kote y ap. fè nou wont, yo imilye nou Sendomeng, yo imilye nou Etazini, yo imilye nou toupatou, tout kote nou pase. Menm la lakay nou, yo vle pou yo imilye nou tou. Nou di yo, sa se pou nou li ye. Imilyasyon an nou p ap pran l ankò. Ayiti imilye sa, Ayiti ajenou sa, n ap leve l, n ap kanpe l e n ap avanse. Se sèlman si nou tout met tèt nou ansanm pou nou fè l kwè. Mwen konnen yo di pa kwè nan politisyen. M konnen politisyen yo fè yon ekip vakabondaj. Mwen, mwen mande pèp mwen kwè nan mwen. Mwen di l kwè nan mwen. M ap batay jiskaske m mouri pou peyi sa. Nou mèt kwè ke mwen menm ki la avèk tout sòlda yo, nou kab bay peyi a sekirite. Nou tout ki la, nou kab bay peyi a sekirite. Nou gen polis nasyonal nou an. M fè l konfyans. M konnen l vle batay. Gen dwa gen de twa grenn ki pa bon, men majorite bon. E yo vle batay. E y ap batay chak jou. Nou gen Fòs Ame Dayiti. L ap batay, li vle batay, men blan an pa vle batay, Ariel Henry pa vle mete l deyò. Nou gen BSAP, nou gen nèg BSAP nou yo, yo la, yo prè. Se pou BSAP, Fòs Ame Dayiti, Polis Nasyonal, pou met tèt yo ansanm. Pou met tèt nou ansanm pou nou libere pèp la. Nou ka. Li fasil. Il suffit ke pèp la bay manda. Se nou wi pou bay manda. Se nou ki pou di wi premye janvye. Se nou pou mobilize tout kote premye janvye pou n di bon, Ayisyen nou ye, se Ayisyen nou vle pou dirije peyi a, se Ayisyen ki pou sove peyi a. Pa okipe w moun k ap di wi, bagay la grav, bagay pa kab fèt. Si l pa t kab fèt, m t ap di l verite a. Mwen m se yon espesyalis mwen ye nan kesyon sekirite. Mwen di li kab, e l kab fèt vit. Non sèlman fò n kraze ensekirite nou wè nan lari a, men fò n kraze ensekirite nan vant lan. Timoun yo pa ka manje, agrikilti a zewo, vagabon met tèt yo ansanm pou yo enpòte, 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 yo kraze pwodiksyon nasyonal nou. Fòk nou batay pou peyizan yo ka viv ak sa yo fè. Fòk nou batay pou timoun yo nan seksyon kominal jwenn sa yo bezwen toupatou nan peyi a pou nou viv tankou moun avèk dignite. Nou pa oblije rich, nou pa oblije milyonè, men nou vle viv tankou moun. Se sa m vle. Mezanmi, m pa p ret anpil, fò m ale. M ap di nou, desten nou kòm pèp ayisyen se nan men nou li ye jodi a. Premye janvye, ann voye yon egzanp klè bay limanite, bay tout moun, menm jan n te voye ba yo an 1804, ke bagay la, rekreyasyon an fini, ke Ayiti gen pitit, ke Ayiti gen moun ladan l toujou, e nou pral montre yo ke sa, nou gen moun ladan l. Men se pèp la ki pou voye mesaj la. Bay mesaj la! M ap reponn prezan. BSAP ap reponn prezan. Lame Dayiti ap reponn prezan. Polis nasyonal ap reponn prezan. Tout sitwayen ap reponn prezan. An nou fè l. Nou ka fè l. Tanpri, silvouplè, m ajenou nan pye nou, devan zansèt nou yo, devan anperè Faustin Soulouque, pou nou di yo, ann met grenn nan bouda nou. Ann montre moun nou se gason. Ann nou montre yo nou vle viv. E n ap pase Maryani, n ap pase Matisan. Tout kote ap gen sekirite. Anba Mòn Kabrit ap gen sekirite. Pèri ap gen sekirite. Kafou ap gen sekirite. Tout malere malerèz ki pèdi kay yo, y ap rantre lakay yo. Yo pran kay yo. Yo pran kay yo. Wi! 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 Mwen konnen, mwen konnen ensekirite a, gen moun k ap peye pou kenbe ensekirite. Nou konnen anpil nan nèg yo ap depoze zam vre paske y ap wè ke chemen yo ye a, li pa bon. Men nou konnen politisyen, anbasad, vagabon k pa vle Ayiti avanse yo, yo pral met tèt yo ansanm pou yo fè nèg fè dezòd. Men depi y ap fè dezòd, nou di gon sèl kote yo prale. N ap foure yo fon non twou.